Li gade buzz lan, li ye, epi n ap. Tande. Yo, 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 yo. Pa gen pwoblèm, men, pa gen pwoblèm, men. W ap di m ki jan de buzz. W ap di m ki jan de buzz lan ye, epi n ap fè l, men. Gen la konnen pa gen flow, pa gen show, pa gen. Pozitif, tout bagay cho, an. Nou tande? N ap fè sa, e, nou bezwen, n ap moute sou Facebook la, ou konprann, pou ka, pou nou byen. Konnen si y ap pran views, si y ap pran tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm, monchè. Pozitif, pozitif. Non, e pa sa non. Ou ka fè koze Monkey. Ah bon? Ou ka ban m yon ide tou menn. Talè. Oh, pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm menn. W ap di m ki jan de buzz, w ap di m ki jan de. Monchè. Talè, Meni. Ou konnen menn. Se pa la m te vle pale avè w. M te vle di w menn. Pou n frape yon buzz menn. M pa konn si w renmen bagay sa yo menn. Anvan ke m popilè ou popilè tou. Paske buzz la ta frape anpil menn. Ou konn sa? Buzz la ta frape anpil, m pa konnen. Sa w panse si m ta janm frape yon buzz menn? Buzz la? Ok, sa e voice pa m kote m te mande l fè buzz la. Talè, m pral ba w voice kote l te reponn mwen an. Tande wi. Tande. Mèt Monkey. Yeah, nou gon match talè la, wi. Tande. Anpil love. Yeah, bro, si tout moun nan, moun nan. Mete moun yo sou mute. Talè, m ap chache l. Monchè. Ki jan de buzz la ye, epi n ap. Tande. Yo, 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 yo. Pa gen pwoblèm, menn, pa gen pwoblèm, menn. W ap di m ki jan de buzz. W ap di m ki jan de buzz la ye, epi n ap fè l, menn. Gen la konnen pa gen flow, pa gen show, pa gen. Pozitif, tout bagay cho, an. Nou tande? N ap fè sa, e, nou bezwen, n ap moute sou Facebook la, ou konprann, pou ka, pou nou byen. Konnen si y ap pran views, si y ap pran tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm, monchè. Pozitif, pozitif. Nou tande sa misye di m? Pozitif, pozitif, li di la, n ap fè l, pa gen pwoblèm pou n frape buzz la. Pozitif, pozitif. Ou konprann sa vle di la? Èske n tande voice yo? Wi. Ti mèt. Èske n tande voice yo? E sa Monkey t ap chache, Monkey fin jwenn sa l t ap chache a, li vle vire bagay la sou ou. Mwen egare m wi. Yo. Monkey gen lespri, Monkey byen entèlijan. Èske nou wè Monkey, èske nou wè Monkey, èske nou wè kounye a e pa manti Monkey t ap bay? Gade, gade, gade. Shaggy. Bro. Kite m fon pale. Talè, talè, bro. Nèg dous, talè. Talè, gade, talè, non, m pral on fwa, m pral on fwa. Talè, talè. Mwen kite nèg souke epi a pale, bro. Talè. Eli, sa yo pral fè Shaggy a? Pou sa sèlman pou yo, bon, mèt buzz la kanpe yo mèt. Shaggy. Pale, pale. Baz, gen anpil bagay k ap pale, menm manman nèg la ki t ap rantre, l ap di konsa fò w mouri, fò bagay, baz. Wè, depi lontan ou konn ap vin lakay mwen, ou konnen m ta kraze TikTok la, m te vin pwopoze m ta kraze TikTok la, m t ap fè tout kaka sou TikTok la, baz. Mwen tan pou se buzz m fè pou m ap pou m tounen ap kraze TikTok la ankò, m p ap janm kraze TikTok la ankò baz. M te toujou ap pale w baz, m toujou di se yon jèn ti gason wi fò jere bagay yo yon jan. Ou konprann? Fò jere bagay yo yon jan baz. Ou ka fè idyon vre baz. Se kreye menn. Ou konprann? Kounye a m ap pwomèt ou lanmò kounye a, yon bann kaka pou kisa? Pou gen 2 grenn views, pou 3 grenn views baz. Di m non. Lanmò pou kisa menm? Kot sa k te gentan pase la pou te gen lanmò? San sal. Shaggy, Shaggy. Yo, m ale, m ale, m ale, m ale. Yeah, Shaggy, m panse ke m tande. Gon bagay k ap fè aktyalite, talè. Gon bagay k ap fè aktyalite. Nenpòt ti bagay. E yo sa k te tiye prezidan Jovenel. Ban m pase yon voice ankò. Ban m pase yon voice ankò, guys. Ban m yon ti voice. Dieulane ak moun ki di yo pa rekonèt Shaggy. Nou pa konprann sa yo fè a. Gen vòlè k ap mache. Pa okipe moun ki konn sa. Se pa de vòlè li. Talè. Si ya tout sa, yo pa konprann positif. Deja konnen. Fò nou mete nou pozitif. Nou pa nan mwen sa. Li di Hey, stop jumping. 95 pousan n ap fè l. Mwen, m poko fin 100 pousan non. Mwen madanm, mwen pa twò konn pale kreyòl bagay, fò m gen anpil bagay fò nou planifye nou men jan pou nou di l, nou pral di l, men jan konprann. Ou tande? Epi n ap fè l menn. Depi si Dye vle m pral bat manje, talè la m pral bat manje bay wifi la menn. Wifi sa bon menn. Depi se li m gen menn, n ap fè bagay yo ap fèt tankou se dlo kokoye. Ou tande? Epi te di konsa madanm ay pa t okouran. Li te mete Angela okouran. Tande wi, tande. Wi menn, wi menn, e dakò. Menm lè pa renmen pa mwen. Mwen vre, nou ap mete foto. N ap annik fè l konsa, jan m di la. Misye di m konsa. Ou tande sa misye di m? Misye di m konsa l ap fè foto bebe a voye pou mwen pou n kapab mete. M di misye non, nou pa bezwen mete foto. Nou pa bezwen tout sa pou n fè foto bebe pou n mete. Misye pa gen respè pou pitit li ak tout madanm li. E, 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 Shaggy, Shaggy, m ap kòmanse pou m di dènye mo a, paske m tande vèsyon lan. E, Joel m di w lan, men, kòmsi tande konsèy lan, m panse ke m se m ba w pi bon konsèy ki ka egziste. So, jere bagay yo, paske tout bagay gentan fèt deja, epi pou n fini ak sa, men. Ok, bro? Sa pa konn banm anyen, bagay sa yo, e lè kòmanse bòz la demen se lapremidi, papa manke, tande koze, tande koze. Yeah, man, nou pa nan bezwen mete foto, nou ap met foto. Sa ke li di a, sa ke li di a gen yon part de vérité ladan l, paske se li ki te, banm di nou, banm di nou, paske se. Fon ti tande, fon ti tande sa, fon ti tande sa souple, fon ti tande sa. Yeah, man, ti doula pral moutre ti bebe a, men nou pa nan bezwen mete foto, nou pap met foto men. Nou pap mete foto. Yeah, so Men sa m te di, m di se nou pap met foto. Ke di, nou tande? Wè la, misye di m konsa pa voye foto, m di non bro, nou pap met foto ba. Ti pitit la pa moutre moun pitit ou, ti pitit la poko bay pa moutre, nou pap met foto. On di la? Yeah, m tande l. Yeah, Yeah, Shaggy. Baz, pou m fè apwòch ak sa Kelly di a men. Moun ki dèyè la jel Mye banm di ke nou se ti bagay. kòmsi Ey, banm di nou ti bagay timoun, poko, poko, poko pale. Mwen eskiz bro. Konprann men? Fanatik yo w ap fè sa. W ap fè sa pou nou fè sa fè pou fanatik la. Fè yon videyo pou fanatik li yo. Koube w men, ou konprann? Sa pa bon. Se pa se yon Se sa wi Shaggy ka fè paske twòp moun ki te pwomèt Shaggy li ka fèl li ka parèt li fon fin videyo l admèt ke l pat sipoze yo mande yo fè bòz la epi li fè l. Pase vòys mwen an la mezanmi, mezanmi èske m pa pase vòys mwen an èske m pa pase vòys mwen an nan live la la èske m pa pase vòys èske m pa pase vòys mwen an nan live la la. Kisa yo tap di sa yo te ka fè ti nèg la yon mèd yo pa ka fèl. Y ap radote nan djòl yo, y ap kòmante nan bèk yo. Banm diw, èske, banm di nou yon bagay, èske m pa pase voice mwen yo la? Shaggy, Shaggy. Wi, ou pase l. Shaggy. Pa gen anyen pou di, sa k nesesè a ou di l. Moun ki tankou je chat, vye chat, vye chat ki kay malerèz vòlè a. Men djòl, djòl li nwè, se pa e vakabon k ap manje fritay bò moun fou. Mari, Mari, se pa. M pral fè, wè la, depi m fin, wè la, depi m fin desann live la la, m ap fè video a, m ap fè video a, m ap fè video a. Nou ki sou live la, bon poze nou kesyon. Fèl pou tifi a menn, fèl pou ti dam nan menn, paske pèsonalite yon moun menn ou pa pou ap jwe avèl menn, fèl pou ti dam nan menn, pa fèl pou moun. Exactly, exactly. Pou ki ti dam pou yo fèl la? Sa mesye sa ap di la? Bon madanm li te okouran de buzz la, yo Shaggy. Fanatik la, li pa fèl pou ti dam. Pou fanatik li pa fèl. Bon madanm moun ki te konnen buzz la, yo tou de aksepte epi wap di pou tifi. Yo, mwen menm, mwen menm oparavan menm, m panse ke son bagay serye ki ta fèt men, bagay m te ki ta retire pou vrèman pou yon moun ki koupab menn, men lè w vin banm tande yon moun di w moun ki yo menn. Sèl si tifi a pat konnen ou men bon tifi a te konnen te okouran. Wouyy tout moun ap pale konsa. Ti moun banm di nou sa l ap gade l ye. Shaggy mute tout moun epi pou nou pale youn aprè lòt. Shaggy jis fè yon videyo clean tèt ou fanatik yo pa danse. Shaggy mute tout moun pou yo pale youn aprè lòt. Kite moun pale. Yo Shaggy brother fout ti tande men silvouplè. Map tande w. Premyèman men m mande w eskiz brother. Pa enkyete w bro. M mande w eskiz paske lè m tap gad video a men sa vle di m te wè m te m wè sa pa te parèt trè di men. Yo Ok mwen menm vèsyon pa m Shaggy ou ka fè videyo an. Kite yon moun fin pale. Se pa nan sa rele kite moun pale. Shaggy vèsyon pa m ou ka fè videyo an just di konsa ke ok ou te mande Monkey buzz lan se vre ok men kounya la ou vin di Monkey ke buzz la ap stop li pa vle so li pase pou pi devan so ou mande eskiz avèk fanatik ou yo ki tap lapide w la e pa Monkey ou pral mande eskiz. Tande men, premyèman, li pa gen okenn okenn enpòtans pou te fè videyo men. Pase piblik la gentan tande tout vòz yo men, ou pa an tò. Pou mwen menm ou pa an tò brother. Ou pa gen okenn videyo wap fè. Pase misye son ti vòlè ye men. Son ti vòlè ye se misye ki pa di sa Frantz. Yo Frantz pa di sa. Non li sipoze fè videyo a. Bon pa di bagay sa monchè. Mwen premyèman m tap gad videyo a brother, e m te panse mal pou ou men m gentan mande w eskiz men. Pase pa t konnen si w te la ou ka fè videyo an pou fanatik yo pou yo pa pase mal de ou ankò. Epi that's it. Ou pa gen Fè videyo a tande, fè Yo Shaggy, pa okipe yo, fè videyo a tande brother. Videyo a e ou ki vle men. Shaggy fè videyo a tande. Fè videyo a men. Pa okipe nèg kap pale, fè videyo a bay. Fè videyo a men. Tèt ou nan bagay sa epi that's it. Non konn sak fèm. Fè videyo pou te ka clean tèt ou, mande fanatik ou yo eskiz. Se paske misye di konsa, tande, se paske misye di konsa. E men sa k fè, m pa t ap pale non, m pa t ap di se bòz, m pa t ap di se bòz non. M t ap di konsa, ah m deside m ak Monkey nou fè lapè, m deside ok dja nou fè lapè mezanmi, padone m mezanmi konsa m t ap di Monkey yo, se konsa m ap di l. Kounya la Monkey al laba, poutèt m te di Monkey konsa, ann di s on bòz pou e ann di s on bòz bagay sa yo, e ann kanpe sa. Misye te di konsa, non li p ap janm di se bòz. Kounya misye panse m pral di se bòz, misye kouri al moute live. Li kouri moute live, li kouri vin di se bòz, se bòz sou li. Li pou pase pou djòl li nwè. Sa, on di li kouri al pase devan, li kouri al pase devan. Li gen lespri, li vin kraze ou menm pou l ka plis monte fanatik li yo. Wi, li kouri al pran devan, li kouri al pran devan, li pale. Men ban m di w yon bagay, ou wè bòz la, ou wè bòz la? Pa okipe kòmantè a menm, pa okipe kòmantè yo bro. Pa okipe moun. Shaggy dezaktive kòmantè yo. Hein? Dezaktive kòmantè yo. Moun yo ka di nenpòt sa yo vle la, m pa reponn yo. M pa reponn yo. Men yon sèl bagay. Kite kòmantè yo. Yon sèl bagay. Men yon sèl bagay m ap di. Yon sèl bagay m ap di Monkey. Yon sèl bagay m ap di mwen menm. Lè m di Monkey sa, Monkey di konsa ki sòt de bòz? Fò nou tout te ka tande videyo. Monkey di konsa, tande, Monkey di konsa ki sòt de bòz? Monkey di konsa ki sòt de bòz? Monkey antre Prince Miami. On ti videyo l ap fè, pa ban m konsèy. Pa ban m konsèy. Genlè misye konn voye, misye, genlè misye ap voye kòb pou Monkey, pou Monkey ka fè bagay pou li. Kounye a Prince Miami di konsa, pou l rantre l nan bòz la. E misye ki pa, Prince Miami ki pa t vle m pale, ki pa t vle kite m pale talè a. Lè m te nan live la, pa t vle kite m pale. M pa konn si nou t anba live la talè a, si nou te wè tout sa ki t ap fèt la. Nou sa? Kounye a la, lè m di m konsa, lè m wè yo pa vle ban m pale, kounye a la, Steph, Kounye a Steph se bon zanmi m, Steph di m konsa, Shaggy desann live la. M s on moun ki renmen tande konsèy moun. M s on moun ki, m s on moun ki renmen tande konsèy moun. Li di Shaggy desann live la kounye a rapid. Kounye a m kouri m desann live la vre. Ou wè si m pa t tande konsèy moun, m t ap kontinye bòz la. Se paske gen moun ki rele m, ki di m konsa Shaggy, moun nan se moun nan di Shaggy sa w fè a pa bon non bro. Si s on bòz baz kanpe, pa fè l ankò. Ou di la, ok m tande moun sa. Gon lòt moun ki rele m ankò. Zanmi wi, ki di Shaggy, se zanmi w. Si w vle tande m tande m. Bòz la kanpe l. M tou di m tou rele Monkey rapid vit. M di Monkey, n ap kanpe bòz la. M di, m tou rele Monkey, m di Monkey n ap kanpe bòz la. Monkey di konsa, non monchè, nou pa ka kanpe bòz la monchè. M di wi n ap kanpe bòz la menn paske zanmi m ap pale avè m, antouraj m ap pale avè m, baz antouraj mwen di m konsa kanpe bòz la baz, m sipoze kanpe l. S on konsèy y ap pote pou mwen, m sipoze kanpe l. Kounye a misye di m konsa, misye di m konsa, non monchè nou pa ka kanpe bòz la kounye a monchè, paj TikTok, paj Facebook mwen poko moute. Live la kòmanse ap bay, paj Facebook mwen poko moute men, n ap kanpe l ansanm toujou men. Kounye a misye, m di misye non, al di fanatik yo s on bòz oubyen n ap live, oubyen n ap live pou tout moun ka, pou tout moun, pou tout moun kapab, pou tout moun kapab wè s on bòz. Kounye a misye di konsa, non, li p ap di s on bòz. M di anben ok, w ap oblije di s on bòz wi baz. Kounye a misye di konsa, non li p ap ka di se bòz. M di anben bro w ap oblije. Lè misye ki panse ke kilè m pral kouri m di nou se bòz, misye kouri vin la, misye kouri vin di konsa, oh, se bòz m t ap fè bòz sou li, li pa t okouran de bòz ke m t ap fè sou li. Ou tande? Men nou te planifye. Sa ap di la? Sa Crazy ap di la? Crazy di nou gen espò. M pale fò, m pale fò, non m pale fò. Non m pale rapid paske m s on moun konsa, paske misye pa ka di konsa ke, misye pa ka di konsa ke, misye pa ka di konsa ke li pa t okouran de bòz la. Wi misye te okouran de bòz la. Ou tande? Lesansyèl, lesansyèl mande padon pou fini. Se fini bro. Bon m pap rete non menm m pral ale menm. Mande padon. Fè videyo, fè videyo a. M ap fè, m ap fè videyo a. M ap mande padon. M ap fè videyo espesyalman pou. Yes, m pa fè videyo a espesyalman pou ti dam nan paske tout moun te okouran de bòz la. Bon, se pa yon bagay ki fèt san konsantman lòt. Tout bagay, tout moun te dakò, bagay la fèt, bagay la fèt. Yo te menm di sa. Imajine. Tande, tande. Sa te, gon moun nan kòmantè aktyèlman sou moun tande. Imajine y ap di konsa voye foto bebe pou mwen. Ou tande? Yo di ap voye foto bebe pou mwen. Sa m di? M di non, nou pa bezwen mete foto timoun nan ladan l. Se sa m te di. M te ban nou tande voice la. Pou mwen menm m pa wè gen tò non mwen menm franchman pa gen tò. Yes, Moun ki pa respekte madanm li ak tout pitit li a. Bon e paske menm bagay yo e ki fè e ki fè tifi sa yo toujou ret ap manke. Paske non jan jan tout moun ap pale tout moun ka panse ke se mwen ki antò jan ou di a vre anpil moun ka panse se mwen ki antò. Moun ki la eseye kraze w wi ou genlè pa wè sa Chaggy. Hein? Si mwen eseye kraze w wi. Poze nou yon kesyon. Moun ki t aksepte bòz la, poukisa moun ki t aksepte bòz la? Moun ki deja fè it deja, kisa l bezwen ki fè l te aksepte bòz sa la? Moun ki di konsa li pa fè kòb nan videyo li yo, tande? Moun ki di konsa li pa fè kòb nan videyo li yo. M di bro, mwen menm tou bro m pa fè kòb nan videyo m yo. Mwen menm lè m fè yon ti kòb se nan live mwen m fè, lè m ap fè match, ok pa gen pwoblèm, ok m konn fè yon ti kòb. Misye di konsa, ah, Yo pa voye kado pou li vre, bòz la t ap bon vre, lè yon moun yo wè bòz la cho, lè moun yo wè bòz la cho, moun yo pral voye kado sou li, bagay sa yo, l ap al fè kòb, se kòb li bezwen, bagay sa yo. M di anben ke bro, m di anben ke bro pa gen pwoblèm, si w wè la bro pa gen pwoblèm. Li di konsa, misye di konsa pozitif, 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 demen si Dye vle, m ap fè videyo, li di, misye di m fè yon videyo anvan, m fè yon videyo vre, m bay, misye reponn mwen, m reponn li, reponn mwen, reponn mwen. Kounye a lè, lè moun antouraj mwen ap rele m, yo di m sa w fè a pa bon Chaggy bagay sa yo, si s on bòz kanpe l. M gon de, m gon pi bon zanmi m, pi bon zanmi m, pi bon zanmi m ki rele m, Tòk Chòv. Tòk Chòv rele m, Chaggy, sa w ap fè a pa bon. Kanpe l. Ou wè se patnè m ye, m p ap pote move konsèy pou ou. Ou sipoze kanpe live la. Sa m pa renmen bòz sa. Tòk Chòv di konsa, si w pa kanpe bòz sa bro, mwen avè w n ap gate zanmi paske m pa renmen pwoblèm bagay sa yo, kanpe bòz la. M tande Monkey vre, m tande Tòk Chòv vre, m tande Tòk Chòv vre. Depi m tou rele Monkey, m di Monkey n ap kanpe bòz, n ap kanpe bòz la. M al di fanatik ou yo s on bòz n ap kanpe paske moun antouraj mwen pale ansanm avè m bro, m deside kanpe mwen m s on moun ki tande konsèy. M di la, mwen m s on nèg ki tande konsèy. Kounye a la epi menm kote a vre, Monkey, Monkey te vle antrave m, li te di konsa wi pa t okouran de bòz, on bann bagay. Men Bondye fè m te gen voice yo la. Mwen, mwen m se pa moun, si m s on moun ki renmen mete mesaj mwen 24 èdtan pou efase. Bagay m poko janm fè. Si m fè sa la m kaka. Ou byen fèt paske ou fè. Mezanmi, mwen men tout voice yo la nèt. Epi Chaggy ou fin pale, ou fin pale, pwopoze. Ou fin pale, ou fini, pa gen anyen pou di ankò. Ou fin pale, that's it. Kounye a, video sa m gen pou m gen pou m fè la, se sèl, se sèl ou gen pou fè video epi ou fini. Se sèl pou moun k ap swiv mwen m gen pou m fè video sa la. Aprè sa m p ap fè video pou adèvè moun paske tout moun te aksepte buzz la. Antouka Chaggy, mwen espere ke istwa sa ba w yon bon leson e ke sa pèmèt ou grandi Wi sa banm, oh, si sa banm pwoblèm cheri, pa gen moun nan kay la non, manman m pati, jodi premye janvye, manman m pati, sè m pati, tout moun pati nèt, sèl mwen k nan kay la pou kont mwen wi, sèl mwen k nan kay la, m di m rete m p ap pati, yo mande m sa m gen, m fè m fin met rad ban m montre nou, m ap kanpe sou yon chèz pou m montre nou, m fin met rad, men mwen, m fin met rad, men m fin met rad, m soti, m fin met rad pou m soti, m pa ale. Sa pou Letènèl. Wi, m fin met rad pou m soti m rete m pa ale. Se sa k fè m pa ale. Se paske bagay la ap domine m. Bagay la ap domine m anpil. Pran sa pou leson. Si w ap tounen fè bòz ankò fè a ke fè a ke moun ki gen tèt. Pa fè bagay sa ankò. Pa fè bagay bòz. Pa fè bagay bòz. Bagay sou rezo. Ou pa toujou fè ti bòz ou. Se sèl kontak w ap fè. On kantite moun wè videyo m. M ap tou met paj mwen prive. M pa nan Moun ki se lajan, moun ki se lajan li bezwen. Ou konprann? Depi moun ki pa jwenn lajan la, l pa di, se pa di chak moun ki nèg k ap mache anlè de kay sè de moun. Depi m fin fè videyo sa, videyo a mache, videyo a mache, videyo eskiz la. Depi m fin fè videyo a, m ap met paj mwen prive, m chache kote m, m chache met bouda m kote m ap fè kat, si m t ap travay, si e te bagay travay, mwen m ap, mwen sa ke m p ap travay. Pa mete l okenn prive baby, pa ret a moun. Se paske m poko fè kat de tra, m poko fè kat travay mwen. On di la, yo banm, yo di m konsa m ap jwenn li sou 2 mwa. M ap jwenn kat travay. Sa fè pa bagay ou a. M ap travay, m fèmen TikTok. Ou pa gen okenn anyen pou vin di la. Sa e bagay pèsonèl ou. Yon bèl bagay la, pitit. Ban m di nou bagay. Ey, talè, talè, bon m moso, bon m moso, bon m moso, kite m, kite m pale. Ou di yon bèl bagay la tande pitit, ou nan yon gran peyi, pa okipe moun, ou pa nan fè bòz a okenn kokorat. Al travay tande pitit. Al travay, ou fini that's it. Ou pa nan pale anpil a moun. Fin fè sa w ap fè a, epi pa moute entènèt la pou yon ti tan, epi tout bagay close, ok? That's it. Ou pa nan pale anpil a kokorat. M pa nan bagay, m ap just poze m, just relax. M pa nan fè bagay, vye bagay ankò. Pase, imajine w si e yon bagay pou te fè m pran prizon, misye t ap fè m pran prizon. M pa, misye t ap fè m pran prizon. Ou pa t ap kapab, paske w gen prèv. Bondye fè w delivrans sèlman, sèl sa ki fè w pa Ou manke viktim pou granmesi, jis pou tenten. E i ka detwi lavi lavi moun Si m ta di nou lè m wè bagay sa m pa t janm kwè n ap di m manti. Moun ki di nan voice yo i pa ta sipoze di yo. Oh m ap chache foto a m ap chache yon foto a bebe pou m voye pou ou. Oh nèg men kòman pou fè l men kòman pou fè l. Yo t ap fout kòd. Pa okipe moun k ap ba w presyon tande pitit. Ou pa al lekòl. Epi ou konnen kisa ki bèl nan istwa a? Se mwen ki di konsa non. Se mwen ki di konsa non, nou pa bezwen mete foto bebe a. Bonswa, bonswa. Shaggy, ou pa gen pou tande pèsòn. Ou wè lè w mande ekskiz, ou pi gran, ok? Ou gen dwa wè popilarite w t ap chèche a, ou pa jwenn li nan bòz la. Senp ekskiz la ou jwenn li. Lè ou t ap, lè w t ap planifye bòz la ansanm avèk Monkey, pa t gen moun sa yo ki te la. Sa k ap di w non, pa mande ekskiz, sa k ap di w wi, mande ekskiz, pa t genyen yo. Se te konsantman w avèk Monkey. Kounye a ou wè sa pase mal pou ou, ou aprann de bòz la. Sa w ap fè, w ap klarifye tout bagay avèk fanatik ou. Ou konprann? Wi n ap chèche lavi sou entènèt la, men nan chèche lavi li ka detwi lavi tou. Ou menm ou pran yon leson, jis tire yon, jis tire yon leson nan bòz sa w fè a. Epi that's it. Pa tande moun k ap di w pa fè sesi, pa fè sa. Lè w mande ekskiz, ou pi gran. Ok? Si w wè ou rete, ou rete, ou rete ou pa mande ekskiz, li vin parèt kòmsi ou menm ou derespekte fanatik ou, ou derespekte moun k ap swiv ou yo. Ou konprann? Pa okipe w de moun k ap di w pa mande ekskiz. Bon, bon, ma chérie, ke se sa m te tande, ke se pa t sa m te tande, Shaggy, pa fè bòz ankò. Ti bebe pa fimen bòz, ok? Ale pran ti sigarèt ou epi that's it. Ok, mèsi. Manmi an byen pale, sa fèm dil byen pale paske nou te di Shaggy sa. Shaggy pa pral mande e moun ki ansanm ak madanm ni padon. Li jis ap fè video a pou fè moun ki madanm li lan paske se konplis yo te ye nan ki bagay moun ki madanm li te ye. Lap mande tout moun ki tap gade bagay la eskiz epi that's it epi l chache travay li fè. Paske tiktok e pa travay li ye pitit ap fè moun ranse ansanm avèw sou tiktok poukisa la. Yow e sèl ti gason ou tande bay moun dwat whatsapp tande ou vin nan yon peyi ou jèn al lekòl al fè anpil aktivite ou wè m renmen isit la m ye peyi a ofri anpil opòtinite pa vin fè okenn tenten sou tiktok al travay pitit fin fè video a mande fanatik ou eskiz epi that's it ok ou te ka tiktok men lè w fin fè video a yo mèt ap tag ou men sa moun ki di yo mèt ap tag ou e kò yap fè sou ou wi. Fè tankou w pa wè. Moun ki mèt ap fè live èy, y ap tag ou, fè tankou w pa wè sa y ap di a. Fin fè eskiz ou epi fin ak Ou ka fè yon semèn ou pa moute tiktok wi lè w fin fè video a pa moute that's it al dèyè travay ou fè pitit ou te ka tiktok moun. Se just video pou m mande fanatik mwen yo eskiz, moun k ap swiv mwen yo. Se jis m mande moun k ap swiv mwen yo eskiz, m pa fè m video pou Angela ni moun ki m ap fè video pou m mande moun mwen eskiz se tou epi m close tiktok mwen m chache bagay m fè. Ou gen la ki kite tiktok la wi men ou fè ti video ou bay. Non se jis pou m demontre nou, se jis pou m demontre nou. TikTok, lè m sot travay m pa gen anyen map fè m tire kado lè m lè kè m kontan epi that's it mwen menm m pa vin fè anyen sou tiktok.